Ansyen senatè ayisyen John Joël Joseph kondane a pèpetite pou enplikasyon l nan asasina prezidan ayisyen an Jovenel Moïse. Devan yon tribinal federal nan eta Florid, isit Ozetazini, John Joël Joseph te deja plede koupab kote li avwe li te patisipe nan konplo ki te debouche sou asasina prezidan an. Sepandan, John Joël Joseph fè konnen li pa janm gen entansyon patisipe nan touye prezidan an fonksyon peyi Dayiti a, men pito arete l paske li t ap mal jere peyi a. Deklarasyon John Joël Joseph la ale nan menm sans ak Joseph Félix Badio ki deklare, selon kèk sous, li pa t gen entansyon asasine prezidan an men pito arete l. Tribinal federal la nan Florid kondane John Joël Joseph pou l pase tout rès vi l nan prizon. N ap raple, Prezidan Jovenel Moïse mouri asasine ak plizyè bal lakay li nan Pèleren, Petyonvil, nan lannwit 6 ak 7 jiyè 2021 an. Pandan atak la, asayan yo te pale nan megafòn pou anonse se yon operasyon DEA y ap mennen, swadizan yon operasyon anti-dwòg. Ansyen senatè Lwès la ak plizyè lòt sispèk te pran lafuit aprè zak la. Yo ta pral retrase John Joël Joseph nan peyi Jamayik epi ekstrade li Ozetazini. John Joël Joseph se twazyèm sispèk lajistis amerikèn deja kondane nan kad asasina prezidan ayisyen an Jovenel Moïse. Ann Ayiti, ankèt la ap rapousuiv pandan ke lajistis poko jije youn nan anviwon 40 moun yo arete epi mete nan prizon pou krim nan, pami yo Joseph Félix Badio, yo konsidere kòm swadizan youn nan sispèk kle asasina a. Nouvèl yo fè kwè ministè lajistis ann Ayiti refize voye Joseph Félix Badio vin jije Ozetazini. De sitwayen ayisyen-ameriken otorite ayisyèn yo te deja ekstrade Ozetazini nan kad ankèt ameriken yo ap mennen sou asasina a, ap tann jijman ak santans yo. Daprè FBI, konplotè yo te planifye asasina lidè ayisyen an nan yon lokalite sid eta Florid, isit Ozetazini. E se sa ki jistifye jijman ak kondanasyon plizyè nan akize sa yo sou sòl ameriken an. Mwen se Arthur Jean Pierre pou Medya pa w.